Medam, mesye, salut, bonswa, byenveni sou chanèl pa w la ki se Haïti Débat. Nan moman sa ke nou santi nou plis ke kontan pou nou kapab rantre lakay ou. Espesyalmente vin esplike w kèk pwen k ap fè aktyalite isit nan mond sa. Vrèman enpòtan. M ap jis mande w si w fèk rive sou chanèl pa w la ki se Haïti Débat, n ap di w pou abòne ansanm avèk nou. Pa bliye pataje jounal yo, paske l vrèman enpòtan. Sa ke w ap tande isit la, ou pral tande l yon lòt kote, men se pa kounye a. Men nan moman an la, w ap gen yon ti konprann tou piti pou tande sa k ap pase isit la. Medam, mesye, m sonje ke m te vin avèk yon jounal la, ke kote ke m te pibliye, ke Repiblik Dominiken ap prepare yon kou remèt. Kote ke m te di ke Repiblik Dominiken, prezidan Repiblik Dominiken an ale l al siyen yon kontra avèk Kenya. Pèsonn pa t konnen kisa ke l te siyen nan kontra. M pa t di sa wi. E m te jis byen detaye jounal la ban nou pou m te di nou Repiblik Dominiken ap prepare pou l al ban nou yon kou remèt. E m te rive byen lwen pou m te di nou politik la tèlman fò. Ou gen dwa wè Leonel ap fè sa l ap fè la. Epi yo ba Abinader prezidan. Paske nou menm n ap chache lajan, n ap goumen se nou k pou la. Repiblik Dominiken, mesye yo e pa lajan y ap chache, dayè se yo k ap met lwa pou fè lajan. Yo gen lajan e sa yo di se li k pou fèt. Si yo pou yo tout pou met ansanm, pou yo met kite Abinader prezidan pou sa fèt l ap fèt. M te di nou sa. Nou pa ka di m pa di nou sa, jounal la la jiskensi. Ebyen ke Sa w di sa w fèt vre. Sa ke m te di a men li. Gen anpil moun ki di m se pwofèt. Non, m pa yon pwofèt, m se yon analis. M analize bagay yo lè m wè yo. Paske gen bagay, si Bib la, jan Bib la ekri, si nou tout te ka konprann li menm jan, chak moun te bezwen achte yon Bib epi li, epi dya. Men non, e pa konsa bagay yo ye. Ou ka li se. Bon gen dwa pa ka konprann pandan se tan w li. E pa di m di m pi fò pou moun pa pral di non ban m fè analiz misye ap pa non non non. M vle n konprann. M gen dwa lekòl la se nan matematik m fò. Ou menm ou gen dwa se nan kimik, chimik. Sa gen dwa se nan fransè, sa gen dwa nan anglè. Paske tout moun gen yon lang ke w renmen, gen sa ke w renmen fè. Men gen de, gen moun ki se avoka l renmen, gen moun ki non, gen moun sa se doktè, gen moun se non, sa se bag. Chak moun gen yon bagay ke l renmen. Sa vin fè ke lespri nou chak, sa depan de sa ke w renmen an, vin fè ke ou devlope nan yon bagay deman. Vin fè gen yon bagay ou wè yon moun fè, ou di, a, si se mwen, m pa t ap fè l konsa, si m fè l konsa, m santi ke w te ka jwenn yon plis repons. E nou chak gen dwa vin la n ap fè jounal, nou pa fè jounal menm jan. Gen dwa gen moun, se yon bagay l ap chèche pou l bay yon pawòl, se yon pou l fa, pou l wè si l te ka bay, epi gen moun ki di non, kite m mize nan wout, men soti m soti, m ap soti byen. Medam, mesye, m vle nou koute vwa sa. M pa vle pale. Ann koute vwa sa, lè m fini m ap retounen pou m vin ban nou tout esplikasyon kòman aktyèlman la bagay yo ye. De afè de miltinasyonal sa nou pa t konnen. M te di nou, pa gen afè de Kenya k ap vin Ayiti. M te di nou se Abinader k ap pral Ayiti. Èske m pa t di nou sa? Wi o non? M te di nou sa. Tèlman bagay la te klè, yo jis monte boton avyon. Yo fè Abinader kado avyon de gè. M pa t di nou tout bagay? Aktyèlman la a, kiyès kote l kouri moute kouri desann ki t ap rele anmwe Henry bagay etsetera. Aktyèlman Ariel Henry nan cho tout bagay. E kòm li nan Dubai sa, bay Ayiti a Bondye dèyè l. Pèp ayisyen rive lè pou n soti nan sa l ye a si n kenbe sa n ye a la. E m te di nou pa gen okenn afè peyi k ap rezoud se afè min lòk Ayiti nèg yo pral pete an 2025. Se sa k t ap prepare. Se Abinader ki ta pral pran tèt fòs miltinasyonal la. Aktyèlman lajan pase nan men l, pwoblèm pete. Ban m fè nou tande vwa sa l final m ap retounen. Nou pa pale nan kòman tout bagay ye. Monchè fò ou e m pa konnen maten an si tout dosye yo ap gentan tonbe sou jounal paske peyi Kenya rele prezidan nou an ki se Abibi li di li mèt pran fòs Kenya wi Abi di li menm li pap kapab depi yè l fè l konn sa paske te gon akò ki te siyen deja ant Taiwan, Washington, akò sa te siyen Washington, Taiwan, Sendomeng, e m kwè Angletè, Etazini, yo te siyen akò sa an kachèt pou menm ke w wè e se sòlda kenyen yo di t ap vini, men yo te siyen pou Abinader te pran tèt misyon sa a. Misyon sa a, se sa k fè m aprann ke tankou nèg tankou Frantz Elbé, li konn bagay la byen, paske yo te mande l yon komite ki pou reskonsab, ki pou nan pami reskonsab, kòman w di sa menm, sant dantrènman ba yo pral bay polisye e militè ann Ayiti a. Paske prezidan gentan gen 3 sant sou zòn fwontyè yo deja pou l te ka akeyi militè e polisye ayisyen pou se li menm ki te ka ba yo fòmasyon olye ke se te prezidan Kenya jan ke tout moun te ka tande l, men se pa t janm sa l te ye. Paske kominism an, se kominism ki deja fèt li ye pou Sendomeng te okipe Ayiti yon ti jan e an kachèt. Men kounye a, piske li akò a te gentan siyen avèk prezidan Ruto, prezidan Ruto di l kounye a li ka pran fòs la, sa vle di kounye a se yon absent pete nan figi yo. Ou konprann? Kounye a di mèt pran fòs la. Se sa k fè menm lajan 11 milyon dola te pou depoze nan bank Popular, kòman l rele a, m pa konnen, m pa pale espanyòl, nan bank Popular la. Se Abibi te gentan ouvè kanè pou kòb sa depoze. E se kòb sa la te gen pou l te mennen kanpay tou, paske se yon kòb ki t ap depoze sou non li. Men, ou gen deja Jamayik an premye pozisyon te pete koken, li di konsa, ou pa ka, lè m ban m Caricom m ap fè yon bagay pou se Sendomeng ki pa nan Caricom ki pou benefisye yon lajan. Paske konnen depi la. Èske nou konprann sa k ap di la? Men sa k pase la. Sendomeng pa nan Caricom. Pandan Sendomeng menm li pa nan Caricom, manm Caricom yo pete koken paske yo menm yo pa ka pran jan bagay pou kòb pa tonbe nan men yo, pou kòb pa vin fè ap desann nan men Abinader. E yo konn kòman tout Dominiken yo ye, depi yon kòb tonbe nan men yo, kòb pèdi. Banm kite nou tande, banm kite nou kontinye tande. Aktyèlman koken pete, tout bagay ap pran lari, jounal ap prepare sou sa, anpil moun len ap rele, woun woun ap pale sou sa, e m fè nou kontinye tande. E lè m te di sa, gen anpil moun t ap di, non, e pa vre, se pa sa k te gen. O, Ayiti ti deba sou verite, nou son lekòl. Nou son lekòl e nou ensenyan byen. Sa n ap di yo, nou di yo byen. On moun ki swiv nou, ou pa ka menm jan ankò, m di sa isi a. E m te di sa sou deba, sou Ayiti deba, m te di sa sou deba sou verite. On moun k ap swiv deba sou verite, menm ou pa ka menm jan ankò. Ou konn m te di sa? Paske pa gen pèsòn moun ki ka di la, nou vin moute videyo pou view. Videyo a sipoze fè view, men l sipoze konprann, ou sipoze konprann sa w bezwen an. Nou pa vin la, non, m bezwen fè 2000 view, m pral di w non, men sa k pase, peyi a kraze, tèl bagay. Non, non. Isit la fò nou wè sa nou di a, nou di l klè e nou fè l byen. Si w ap swiv nou, w ap byen tou. Ann kontinye. Retrè depoze nan bank lan deja, gon ti, bank la gentan gon 10 pousan, e chak retrè k ap fèt, gon ti pousantaj k ap rete. Ou konprann? Sa vle di ke la, jan ke prezidan te panse bagay yo, bagay yo pa konsa. Sa vle di kounye a gon absè ki pete nan figi l la. Sa vle di Kenya p ap vini, e l pa ka parèt tèt li li menm, kòmsi m ta di w, fizikman pou l di w kote l ap vin pran fòs. Se sa k fè menm Lèzetazini kounye a ap mache tout kote, mache tout kote pou yo jwenn yon moun ki ka responsab, paske dwa pa yo, Se pa kesyon de jere Ayiti non, men se jere sa ke yo gen pou yo vin jere nan peyi Dayiti, men se pa Ayisyen yo bezwen. Paske yo pa ka fin mete pwoblèm nan, pou se yo k ap dèyè rezoud pwoblèm nan ankò. E plis nou jwenn nou gon seri de Ayisyen ti figi, jan m rele yo a, ki se son de Ayisyen ki ta merite bwa kale. Tout moun ki voye e dosye bay caricom nan, tout moun sa yo se moun ki ta sipoze jwenn bwa kale nan dèyè yo. Paske peyi a pa gen pwoblèm sa ke yo di an. Paske yo menm yo bezwen eksplwate richès peyi a an 2025, dayè se sa ke yo bezwen. Mwen te kwè, ou gen dwa al sou jounal, petèt jounal maten an, m pa kwè si jounal maten an gentan bay li, men yo pral bay li paske gon moun ki ekri sou sa, gon moun ki ekri jounal li sou sa. Sa vle di bagay la on ti jan vrèman goumen, wi, ba yo anpil wi. Bagay on ti jan vrèman goumen, antouka, n ap swiv dosye w, nou wè kounye a fò m ba ou ti kras nan ba yo, depi m gentan konnen yo fò m ba ou ti kras, ou konprann. Kete si escuche bien, medam mesye. Tande byen. Aktyèlman batay la tèlman gwo, batay la pete la. Non sèlman sa, ba yo plis toujou. Kòb sa gen anpil kòb ki gentan gate ladan, nan kanpay wè k sot pase la. Nan 10 milyon dola ki gentan te gentan depoze nan kòb ki ap sanble ki pral vin dirèkteman nan men nan men Abinader. Batay sa gentan pete nan caricom paske Abinader pa kap sanble lajan, se pou Abinader yo bay kenbe lajan. Paske caricom di Abinader pa nan caricom. Li pa yon manm caricom. Entonse gen batay ki pete. Nan kan èlmi an, batay gentan pete toupatou. Kounye a koze pran lari. Aktyèlman gen anpil bagay k ap fèt, se Abinader k ap genyen eleksyon an. li ta pral, li pral remèt Ayiti kou pa konprann nan, men remèt Ayiti kou pa konprann, atande Ayiti a, se pa atande Ayiti pou Ayiti, sinon atande Ayiti pou yo pete min ki gen nan Ayiti. Èske n tande? Men, sa k fè m di w, mira, gon pakèt politisyen sal ann Ayiti, mesye sa yo se yon seri de mesye ke, pa gen anyen w fè sou latè ke ou pap, ou pap jwenn. Dèske lè yo rele yo mete w chita menm kote avè yo, yo wè ou gen vès, yo mete w dòmi nan bèl otèl, lè yo vini yo ba yo bèl fanm. Yo pa konn koze, yo pa konn kòman pou yo jwenn bèl fanm, yo ba yo de twa bèl fanm pou yo dòmi avèk yo, yo pran tèt yo, yo vann peyi a a tout ay. Gon Ayisyen isit ki te vann yon patann siman a tout yon frè l tou wi. L ap travay nan min siman, l bezwen lè sa l t ap pati l pral Chili tout, li gon frè l ki te e kòman m te di ko adjudant li. Tout li di frè a n ap pati n ap pran machin nan misye di non frè a pa vle, li di ok pa gen pwoblèm. Li ranje a yon nèg li vann patann nan a tout frè a tout yon patann siman yo ba l pote pa ba l. Lòt misye rive nan wout li desann Li pran pòz al achte yon bagay, nèg yo moute yo kidnape frè a. Y ala frè a a tout patann siman. Kòb misye te gentan sou non l. Lè l rive yon lè, yon kote byen lwen apre 3 jou yo lage frè a. Frè a pa menm konn kote yo lage l pou l ta di ke l konn kote patann siman ye. Misye vann frè a tout patat siman, apre li konnen ke yo pa t ap touye l, yo ta pral lage l apre, men si l te di pa frè a e a patann siman l ap vann, frè a pa t ap dakò paske frè a pa t dakò pou l te fè ni goun negòs. Men menm sa politisyen yo fè nou la an Ayiti wi. Tout sa w wè k ap rezoud sa, m te di nou sa. Kontra siyen, tout bagay siyen. Abinader te gentan soti fè konnen ke Ayiti prepare, Repiblik Dominiken prepare pou l atande Ayiti konplètman. M te vin la, m di nou tout bagay. Dayè, pifò jounalis yo p ap pale de sa, paske sa pa gen kòb ladan. E ou pa pral di, a non, men yo pral bay papye. Sa pa gen kòb ladan. Dèske l pa gen kòb, l ap vrèman difisil pou yon seri de jounalis pale de bagay sa, mete l sou jounal, mete l sou kont ou. Men moun ki vle fè peyi, m konnen lè bagay sa rive nan men w, w ap pataje pou lòt moun tande ki sa k t ap regle. Aktyèlman nan moman ke n ap pale avèk ou a la, bagay la pran lari, anpil moun nan pwoblèm. Kòb sa, Banco Popular li gentan pran 10 pousan ladan paske li pa kenbe yon kòb pou ou, pou sa li pa pran. Chak ou fè yon retè, gen bagay ki pase, gen nan kòb la gentan pase nan eleksyon. Kay kòm pete koken, fòk yo remèt kòb la paske prezidan Kenya a rele, li gentan rele prezidan isi a di djay soti tèt li nan bagay sa. A tou tande Bukele te fè bagay di ke l ap ba l Ayiti pou l ba yo. Pa yo te, m pa di nou yo pa t ap fè l repons, pa yo pa fè l repons, se pa sa k t ap rezoud. Dayè sa k t ap rezoud la pa t gen anyen pou wè avèk byen de Ayisyen ladan. Sa k t ap rezoud Ayiti la se bagay de vin plis esplote min. E sa k fè Ozetazini te di tout moun sa klèman, m p ap apiye lame Dayiti sèlman, m ap bay polis nasyonal la fòs. Chak yo mete 700 polis, yo gentan touye 1000. E sa k fè Ayiti pa ka gen sa. Tout sa y ap chache se pran min ki gen Ayiti. Men politisyen yo, pi fò nan yo, yo se yon pakèt enbesil, malfèktè sal ke yo ye. Yo konnen dèske y ap ba yo lajan, y ap ba yo. Ata menm Claude Joseph, wi. Ou anpil nan nou te di Claude Joseph. Menm mwen m te renmen fason Claude Joseph. E pi gwo satan k gen nan moman la tou. Ase li menm li gentan 20 tan gentan voye feyèl tou, voye papyel tou nan caricom. Poul patisipe nan kisa? Nan bagay 7 manm sa. Ata menm Claude Joseph, yon moun te panse k te moun, mwen menm m te tèlman ap defann Claude Joseph la, m panse se yon moun ke l te ye. Aktyèlman, la bagay la klè la demoutre w se 2 sèl moun aktyèlman jiskesi k rete. 2 sèl moun jiskesi k rete la, ki se Guy Philippe avèk Moïse Jean Charles. Si 2 moun sa yo, youn nan yo lage pye yo ankò, dja nou pèdi. Nou pèdi Ayiti konplètman. Aprè la menm bandi yo gen anpil zam wè ke yo ba yo, anpil zam sa yo gen tout moun konnen, rat konnen, chat konnen, bagay ki maye arete la. Yo tout konnen kote tout zam sa yo soti. Men kounye a la, tout zam sa yo retounen kont yo ankò. Èske n konprann sa k t ap regle a? E ke isit la, lè nou di yon bagay, nou pa di l pou n di l, nou di l paske nou gen bòn sous k ap bay li. Ak bon bagay la tèlman gentan fò, medam mesye, gen 25 000 bòt ki gentan achte pou fòs sa. E sa k fè yo pa vle wè Bsap yo. Yo pa vle wè Bsap yo, paske Bsap yo se pou Ayisyen yo 100 pou 100. Bsap yo poko mele nan briganday k ap fèt la. Ou wè pou kanal la, tout sa k ap fèt, premye minis la pa janm di anyen. Ou wè sa k ap fèt la, vwè nan peyi sa ki apèn deklare l non grata. Poukisa w konnen? Paske tout peyi sa yo konnen sa k ap fèt la pou Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Tout bagay sa yo bagay ki ap siyen, anpil lòt peyi, anpil moun gentan konnen ki konplo konplètman k ap mare sou do nou menm ti pèp sa. M panse yon moun ki tande jounal sa, si w se moun ou kapab pataje. Si w se moun ki vle defann peyi w, ki vle defann sa w ap fè, ou sipoze pataje pou plis moun tande. Bagay yo difisil anpil medam mesye. E ban m di nou yon bagay, nou ka soti yon jou. Men l pa depan de pèsonn, li depan de nou menm. Ou pa wè sa yo di? Bon, men kote bagay la pi, Ameriken fè bagay la klè pou tout moun wè l. Pandansetan tout moun ap kouri kite peyi a. E ou wè sa l prepare pou nou la? Li prepare prizon Guantanamo. Wè li prepare prizon Guantanamo pou nou paske l konnen gen anpil imigran k pral kite peyi a lè pral gen kout bal k pral vin la. Donk se ki wè yo pral pran yo p ap asèpte yo pou yo rantre ilegal e yo p ap ka patisipe nan pwogram Joe Biden nan pwogram sa yo k mete a tout pwogram sa yo tout bagay sa yo nèt se bagay ki fè konplo anndan bagay sa. Sa fè mwen menm lè m te di gen Ayisyen, si gen Ayisyen ki te gen konprann sa k t ap fèt la, pa gen yon Ayisyen ki t ap pati nan pwogram Joe Biden sa. Pwogram sa yo mete a se yon pwogram pou yo bay Ayiti vid pou sa k ap fèt la pou pèsonn moun pa di anyen ladan. Tout moun gen konprann k ap lage peyi a, ata menm polis pati ladan. La ap lage Ayiti pou lè yo pran Ayiti pou pa gen pèsonn moun ki gen kontwòl, k ap gen konprann. Moun k ap vin gade se e ti egare ki pa ka menm di, yo di ey sot la! L ap soti la. Y ap soti la. Se poutèt sa yo mete pwogram Joe Biden sa. Gen moun ki fil, gen moun ki peye konbyen de mil dola paske yo pa konn sa k ap regle a pou yo pati. Mwen menm m chita la m di l menm lè yo te ban m Ozetazini pou 0 0 pwen 5, menm lè m ta pati san paspò, san viza, menm lè m gen moun ki ta peye tikè a pou mwen, m pa pral rete Ozetazini paske Ozetazini se pi move piyon ki genyen ki mete nou nan sitiyasyon ke nou ye la. E m ap di nou yon bagay, si gen pou padone, e si yo ta mete sou tab la pou m vote kiyès ki mete nou nan plis sitiyasyon sa, menm lè se Ozetazini, m ap toujou vote, m ap di Ayisyen, m ap padone l. Konn pou kisa? Li pa vin an gwo ponyèt. Se nou menm menm k ap vann li tout sa k genyen. Andre, ou pa tande sa Andre Michel te di anbasadè Repiblik Dominiken an, lè li rankontre avè l nan Petyonvil, yo chita nan gwo otèl, li di non, gwoup sa ou wè k rele gwoup Bsap la, se yon gwoup rebèl. Yon gwoup rebèl ke li ye. Yo pa pran lòd nan men pèsonn. Yo son lòd. Sa vle di, fòk yo te di yo pa fè sa epi ya. Yo te di yo pa al sou pon fwontyè a, yo ale, yo ale. Ay, son ak t ap fèt la, voye touye prezidan an pou kanal pa fèt la. Ou konn son jwèt li ye. Elesi medam mesye, bagay yo gwo, bagay yo anpil, bagay yo di. Fòk nou konn sa ke n ap fè. L ap difisil pou n sòti. Paske aktyèlman la, nou rete 2 sèl moun. Si pèp la konnen, pèp la kanpe avèk 2 moun sa yo, kisa nou ka jwenn yon ti souf. Men, ou wè tout moun ap leve pye l, tout moun ap kouri. Yo fè Repiblik Dominiken kado avyon paske l ap prepare pou nan eleksyon k ap vin la, klou a pral pete. Tout moun di non yo pa kapab, enben, Repiblik Dominiken prepare, gen lame soufisyente, ap prepare plis ke 25 mil moun aktyèlman ankò, ki pral pran tèt misyon sa an Ayiti. Men pa tèt misyon pou peyi Dayiti trankil, son tèt misyon pou yo eksplwate min ke n gen nan peyi a. Èske n tande? Fòk mwen vin di nou sa, dèske m konnen se la nou mete m, sa nou mete m pou m fè. Fòk m vin di nou sa. Mèsi, nou renmen w, n ap retounen touswit avèk yon lòt videyo. Bye bye.